pou li non, mesye. Yo, sa, yo, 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 sa pa menm baz. A, 64 n ap bay, m ap bay. Pa gen kesyon, yo, men, m gentan di m ap bay misye la, 64 m bay, men, so. Konprann? Men pa gen kesyon, respè. Ah, wè, fòk, ah, monchè, ah. Ou t ap kite m fè kòb la? Ah, wè. Ou t ap kite m fè kòb la sou nèg la? Ah, fòkè, man, fòkè, man, fòkè. Ah, men, monchè, jodi a la, m poko pran anyen la menm depi maten, sa menm lontan. Yo, sa k genyen, donk? Sa k gen la? Chanje kòb, sorry. Hein? Sa k genyen menm? Chanje kisa? Kòb la, sa k genyen? Ba li a 65 50. Ba li a 66. 66? Yeah, yeah. Chanje mwen, big. Oh, mwen, ay 5 goud, 5 goud monnen sa. Dola chanje la, brother. Oh, ah, mwen, ay kòb la ayisyen, kòb pa w fè m la menm, m pa konprann ou menm, bro. Ou pa chanje kòb ayisyen? Non. Patnè, ban m di w yon bagay, men. Sa e Petro, Christophe, wè sa m ap di w la, kaka la, mon chanje mwen dò. Ki kaka misye ap vin di m la menm, ap vin pale kaka. Yo di nou chanje mwen. E pa kòb nou chanje? M al fout achte nan boutik avè l, yo pa pran l. M di misye chanje mwen, kounye a misye ap vin di m bagay. On chen bagay, mesye ban m kòb. Oh! Ou genlè pa konn kiyès? Di misye chanje mwen. Oubyen swa chanje l mwen oubyen m chanje w. Chen men, vin ba l brother. Yeah, eh? Atis chanje l mwen frè. Konbyen tan done kòb ou tap chanje ban mwen sa men nou pa bezwen nou kontwole vin pale w menn. E sa nap fè hein? M tande yo e kanbiz nou ye kanbiz nou ye. Ay se si se lòt bò epi nou pa chita an bank ban mwen patnè. Epi retire chèn sa nan kou la big man. Tou retire ajan an tou. Epi si stainless kenbe l menm. Ah misye ap bay lonje kepi a mwen frè. Ou tou ap fè makak retire mwen ble. Eli ou eli misye bezwen ou eli zanmi vini map fè misye de bon wi frè. M tande yo wi bagay yo ap chanje kot dòla m nan men banm adoke frè apa misye tap kenbel nan zagol epi mesye kèlkeswa jan sa ye la wè li ok dim chet men epi e sa ou fè ap plede di e kòb yo ye kaka sa.